Manmi an dwe m kòb. Li prete 50 dola nan men m, jodi an fè 3 jou. Marenn mwen te vini, li ban m 50 dola. Li just wè marenn mwen ban m kòb lan, li pran l nan men m. Li di l ap ban mwen l nan menm jou an. Jodi an fè 3 jou li pa ban mwen l. M pral fè espre m fè videyo sa pou n wè kòman l ap reyaji. M pral fè espre m pral mande l li, m pral di ke m bezwen kòb lan. Rete la. Pa di. Hey, manmi! Manman! Wi, son, sa w genyen? Ok. Oh, manmi, 50 dola w te prete nan men m avan yè, lè marenn mwen te vin lakay la, li te ban m 50 dola, epi w di konsa, prete w li, w ap ban mwen l nan menm jodi a. M bezwen kòb sa, manmi, pou m al mete gaz nan machin nan, m pral yon kote la, manman. Ou kapab fè m kado, ou ka ban m 50 dola baz, silvouplè, manmi? Ban m vin pi bon la m ka reponn ou. Nan gyèt manman w, ki kòb w ap mande m nan? Kay w ap dòmi, ou konn konbyen kòb li peye? Dlo trete w ap bwè yo la, ou konn konbyen kòb m achte yo? Kabann w ap dòmi, ou konn konbyen kòb m achte l? E pa anyen non, byen w twò byen. An, kòb m prete nan men w lan, ou te vle pou m te ba ou? Ou te vle m te ba w kòb sa? Hein? Bon manman, se kòb mwen ou.